Sa m kapab di sou dosye Junior Jean Baptiste, e mwen menm tou, m se yon moun ki trè koni nan vil la, e Junior li menm nan tout resansman, nan tout lari vaksinasyon li t ap rive sou mwen. E m pa di non ke l pa pitit gason m non, m p ap janm lage sa. Men nan lè ke misye di ke l fèt la, 2005, 2004, peyi a te an kriz, sou Aristide la di ke pa gen pyès vyaj ki te an toune ni Ayiti, yo te rete Ozetazini. Men nan lè li di fèt 2005, 2004, pa t gen pyès toune an Ayiti e Gason pa t vin Ayiti. E li di se Magdala Jean Baptiste ki manman ni, ki rete Raboto, e mwen menm tou, m t ap pale ke avèk coach la, m di bon, si l pa ka rive sou coach la, mwen ta rive sou, m koni anpil, e se di fèt ke m ap travay nan lopital, m trè koni, e l t ap rive sou mwen. Donk ou menm, èske ou mennen ankèt nan zòn nan? Èske se timoun Raboto li ye oubyen gon lòt kote li soti? Oubyen se atravè rezo sosyo sèlman nou tande l ap pale? Èske gen yon moun ki rekonèt li? Bon, mwen nan tout pakou zòn Raboto e Jibile, lòt bò kannal Dekawo, m ap chache konnen fanmi ni, èske se yon reyalite gen Magdala Jean Baptiste la vre ki sou zòn Raboto a, zòn avwazinant yo di m non, nan moun ke nan pakou mwen, ke m ap mache, mwen m se yon moun ki trè koni, m pa jwenn sa. Genyen 46 47 65 43, se nimewo l te lese. M panse nou ta dwe pran nimewo sa. 46 47 65 43. Nimewo, e nimewo David Marius ki di men nimewo ke misye te kite. 46 47 65 43. Ann kontinye Rico. Ok. 46 47. Si, 65 43. Si Junior Jean Baptiste di li se pitit Gaspard, nou pa kont sa. Manman Gaspard mouri 16 me 2016. M sipoze ke 16 me 2016, li te gen 17 an. Li t ap chache wè fanmi an, li t ap chache wè vini nan fineray grann ni. Se sa ke mwen menm m te ka panse. Pase lame a mouri 16 me 2016. Si ou se fanmi nou oubyen m se tonton, kot sa se tonton, se pitit Gaspard. Epi Gèdès se yon nèg ki trè koni tou. Gèdès lè l vini tou, se tankou ke se lavil la l ranmase, li t ap rive sou Gèdès. Bagay yo pa konsilte bò kote misye. Misye fè bagay yo vay ke vay. Yonn, yonn, yon, 4 e 4 genlè pa fè 8 nan zòn lakay misye. 4 e 4 genlè fè bon jan 7. Lakay kiyès, coach? Lakay ti bonòm an k ap di fanmi moun konsa non. Trè byen. Men an atandan, ki mesaj nou voye bay popilasyon an, sitou entènot yo ki te aprann nouvèl sa ke Gazzman gen yon adolesan k ap di li se pitit Gazzman? Bon, mwen menm kite m di w, m fè anpil tan nan peyi etranje. Se nan peyi Dayiti sèlman moun ka fè bagay sa. M kwè ke si nan peyi etranje, vrèman, moun sa, depi pa gen verite la, gen anpil lajan l t ap depanse. Depi pa gen verite, l t ap gen anpil lajan. Kounye a, kèlkeswa jan l ye a, moun di sa yo vle avèk bouch yo. Depi yon moun anlè, li chache mwayen, chache kòb pou yo rale w, pou yo desann. Bon, sa pa fè nou ni cho ni frèt. Paske, vrèman, m se moun Gonayiv. M konfime, m se moun Raboto, Raboto m fèt la. Epi rasin nou soti Dedin. Dedin. Nou pa gen anyen pou n pè la. Nou pa ka pè ti pawòl sa. Gason pa pè bagay sa. Senpleman nou menm, n ap chache mwayen eklèsi sa epi pou tout moun trankil. Èske Gazzman li menm, avan nou te bay pwennprès sa, nou te an kontak avèk li, li te bay akò l pou nou te fè pwennprès sa sou dosye an? Bon, kite m di w, Gazzman pa t menm te bezwen ba ni, li menm te bezwen pale avè nou pou nou te bay pwennprès la, paske se frè n ye, nou trè soude. Wi frè, nou trè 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 soude. Kèlkeswa jan n ye a, pwoblèm youn se pwoblèm lòt. E si misye tou nòmalman, ti bonòm nan se te fanmi nou, e li t ap apwoche de nou. Li t ap apwoche, li t ap vin la chak jou. La e lakay li, bon genlè la se la menm li te gen nan rete. Si w pa gen pyès verite nan sa l ap di a, nan peyi sa, ann sispann avèk pawòl sa yo. Paske yo p ap mennen nou pyès kote. Mèsi Songe Pierre, mèsi Rico. Donk, dènye pawòl lan, dènye mesaj nou gen nou ka lanse bay popilasyon an ensi ke adolesan se kisa l ta dwe ye? Misye fè tèt li frèt, trankil. Bon zanmi la, men nou pa bezwen pou l ta mete l kòmsi se fanmi nou. E pou si pa egzanp, nou ta bezwen pou nou ede l. Nou ba kèlkeswa jan l ye la, depi li gen mwayen posib e pou ede moun. Nou ede moun, menm paske moun ede nou tou, se konsa lavi a ye. Se konsa menm, men difame moun kote yon moun ki travay anpil pou l rive nan pozisyon, se pa serye sa, se pa serye. Mèsi anpil Songe. Mèsi anpil Rico. Donk jounen jodi a, sa se pa responsabilite pa w. Non, sa pa responsabilite pa m. Ok. Pwofite yon ti moman, fè yon ti pale ak Gazzman. Fè yon ti pale ak Gazzman paske l ap tande w, l pral gade w, l sou youn nan pi gwo medya yo la. Fè yon ti pale ak Gazzman, adrese w avè l. M ta renmen Gazzman reponn la. Men m pa vin la tankou pou m blaze Gazzman. Yeah. M pa vin la tankou pou m met Gazzman an dezyon a madanm li. Men m ta anvi fè yon mesaj pase. Trè byen. M ta anvi fè yon mesaj pase. Paske w ta renmen rejwenn papa w. Wi, paske m ta renmen konnen si m se sa l se vre pa rapò avèk tès ADN. Ok. Ok. E si yo ta fè tès ADN nan, yo ta revele Gazzman se papa w? Ou t ap kontan? M t ap kontan paske m ta pral viv mye. Ou ta pral viv yon lòt vi a papa w? Wi, m t ap viv mye. Non, se pa tankou m bezwen pou Gazzman mete m bò kote l. Men non, men si l ka ede m tankou mwen menm, m pa pral tankou m pral antre nan fwaye nèg la pou m al kraze fwaye l bagay sa yo. Men si l ede m bay pou m jwenn yon andwa kote pou m lonje paske kote m ap dòmi an se yon kòl li ye. M konn ap dòmi, lapli ap rete paske tout se kòl lan, m konn ap dòmi, lapli ap rete. Èske jodi a nenpòt moun ki ta vle ede w kapab ede w si w ta jwenn nenpòt èd apa de Gazzman? Wi, e si yon moun anvi ede m, li pi bon pou mwen toujou. Paske m pa ka ede tèt mwen. Ok. E jounen jodi a, sa fè yon dezyèm entèvyou jan nou te di l, ou se Junior Jean Baptiste, manman w se Magdala Jean Baptiste. Wi. Èske ou pa gen matant ou k ap viv, matant ou tankou sè manman w k ap viv? E wi, m gen matant mwen. Wi, m t ap tou pwofite bay nimewo m tou. Wi, ou ka bay nimewo, pwofite bay nimewo a paske gen anpil moun k ap mande pou nimewo w. Di nou, paske. Aprè w fin fè videyo, aprè w te fin fè videyo, kòman moun nan antouraj ou te wè w, kòman moun nan antouraj, ki feedback ou jwenn de moun nan antouraj ou? Moun nan antouraj mwen di m vrèman sanble ak misye, bagay. Men tankou m pa jwenn tankou moun ki vin pale avè m. Yo jis di w sanble a misye. Wi. E ou menm kisa w di tèt ou? M di m ap gade depa misye paske san misye anyen pa ka fèt. Men ou toujou swiv Gazzman sou Facebook, YouTube tout sa? Wi. Èske ou gade l ou gade tèt ou? Wi m gade sa. Jodi a jiska mentnan ou toujou ap tann yon jou pou repons Gazzman. Men ou di nou sitiyasyon w konplike, kòman ane lekòl la kòmanse prepare? Anyen menm. Sa vle di ou poko prepare pou lekòl? Non, anyen menm. Jan m konn fè al lekòl mwen menm, se tankou se chak moun tankou bò lakay mwen ki ban m yon bagay. Moun tankou mwen pa malonèt avè w oubyen di sa ki e chay ki ban m valiz, soulye, inifòm, e chak moun ki ban m yon bagay. E konsa sa konn ye nan ane k pase yo? Wi. Men ane sa se diferan? Ane sa, fanmi ki te ka ede m yo, yo kite zòn mwen ebyen koz ensekirite e moun ki ka ede m yo tou, yo vin tankou nan plen paske peyi a vin pi di pou mwen. Ok. Si w ta gen yon bagay ou t ap di fanatik yo, paske di nou, aprè. Talè, paske aprè entèvyou a, m panse gen anpil moun ki ta vle konnen kiyès ou ye, pale avè w, men ou pa janm jwenn moun ki rele w oswa rankontre w lè w nan lari, swa ki di w felisitasyon oubyen. Ebyen nou swete vrèman Gazzman tande w e li rele w. Dakò, raple nou non w. Junior Jean Baptiste. Mèsi bokou.